Hey guys, non pa m se Hugues. Mwen se yon tax preparer, mwen se yon credit repair specialist. Byenveni sou ribrik sa ki se sa w dwe konnen. Sa w dwe konnen de kredi w. E kisa w ka fè pou credit score w toujou rete byen wo. Premyèman, eseye pou peye tout kredi kat ou on time. Peye ni mortgage, ni car loan ou, eseye pou peye yo on time. E dezyèmman, lè w ap peye yo, si w kapab mete omwen, pa egzanp, si yo di w minimum kredi, minimum payment lan se 20 dola, si w te ka peye 25 dola, li t ap ankò pi bon. E dezyèmman, bat pou wè pou w pa ta miss okenn payment sou nenpòt sa li ye a. Li mèt se credit card, li mèt se car loan, li mèt se yon store card. Eseye pou w pa miss okenn payment. Paske lè w miss yon payment sou yon credit card, bank lan voye lèt la bay kredi biwo yo. So, lè kredi biwo yo jwenn report la, yo ajoute l sou kredi report ou kòm yon miss payment. E li vrèman difisil pou gen yon miss payment epi pou kredi score w toujou rete wo. Se rezon sa, m ap konseye w bat pou w pa manke okenn payment, swadizan se car loan, swadizan se credit card, nenpòt debt ou genyen an, bat pou w pa manke yon payment ladan l. E ankò, m vle w konnen, ou pa sipoze apply pou credit card, store credit card, nenpòt sa li ye a san w pa bezwen. Paske chak lè yo tcheke kredi w, chak lè w apply pou yon credit card oubyen yon loan, yo tcheke kredi w. E chak lè yo tcheke kredi w, gon bagay ki antre sou kredi w ki rele inquiry. So inquiry sa, li decrease kredi w. Sa pral depan de bank lan. Some bank decrease li jiska 5 a 10 pwen. Pa egzanp, si w te gen yon kredi 740, ou apply pou yon mortgage loan, ou ka wè l desann a 730. Some bank decrease from 5 to 10 point. So, eseye wè pou w pa apply pou kredi san w pa bezwen. M konnen ou ka al nan store, ou renmen yon bagay, ou pa gen ase kòb pou achte l, e yo toujou ofri w credit card store a. Ou menm ou pa konnen ki efè sa ka fè sou kredi w, ou just apply pou li, ou even ou ka pa kalifye pou li. Sa w dwe konnen, depi yo tcheke kredi w, even ou kalifye pou loan nan oubyen credit card la, even ou pa kalifye pou li, inquiry a still nan kredi report ou. E inquiry sa yo, lè yo nan kredi report ou, yo desann kredi score a, epi li ka pran up to 3 to 5 years pou l sòti nan report ou. E pafwa, li kan pran plis tan ke sa, menm si w pa gen yon credit specialist, yon credit agent pou ki jere sa pou ou. Mwen konnen li vrèman hard pou nou pou nou pa apply, pede apply pou credit card. Pafwa, ou kan bezwen yon bagay, ou just apply pou li. Men eseye wè si w te ka apply pou ki mwens credit card posib. Paske chak lè w fè sa, li desann nan credit score w, epi chak inquiry ki ale sou credit report ou, li pran tan pou l sòti. Sa se youn nan key factor, nan plizyè key factor ou sipoze konnen, depi w aplike jan de enfòmasyon sa yo mwen di w la, premyèman, ou peye tout bill ou on time. Dezyèmman, ou pa miss payment, ou pa manke payment sou nenpòt sa li ye a. Twazyèmman, ou pa pede apply pou credit card san w pa bezwen, paske chak lè w apply pou credit card, chak lè yo tcheke kredi w, gen yon bagay ki rele inquiry ki ale sou kredi report la. Sa vle di yo di ke ou yo tcheke kredi w. E chak lè yo fè sa, kredi score w desann de 5 a 10 pwen. Pafwa l desann plis menm. E lè w fin fè aplike, depi w aplike tout sa w wè mwen di w yo de kredi a, kredi score ap toujou rete nan menm nivo l sipoze ye a. Mèsi dèske w t ap gade videyo a. M panse w ka voye videyo sa a, pataje l avèk yon zanmi w ou konnen ki an nesesite de enfòmasyon sa yo. So n ap rewè nan yon lòt videyo ankò. Hey guys, non pa m se Hugues. Mwen se yon tax preparer e mwen se yon credit repair specialist. Byenveni sou ribrik sa ki se sa w dwe konnen. Sa w dwe konnen de kredi w. E kisa w ka fè pou credit score w toujou rete byen wo. Premyèman, eseye pou peye tout kredi.